la move, men m ap rive. Satan ap chèche fè m tonbe, men Jezi kenbe m pazapa. Jouk mwen rive la nan laglwa. O Kanaan bèl. Bonjou, bonswa, sa depan de lè n ap gad videyo sa. So nou di w byenvni sou chanèl The King of Fresh la. Jodi an nou pote yon videyo pou ou, ki se yon videyo ki se ki kòman ou retire reklamasyon. Yon sòt de reklamasyon ki toujou moute pa defo sè jou si, depi apre update YouTube ke te, YouTube te fè su resamman. So nou ka remake e semèn pase e pa t gen okenn moun ki te ka moute sou chèn yo, se paske te gon yon update ki te fèt sou YouTube ki koz anpil moun pa t ka konekte jou sa. So m pa raple m dat la egzakteman, men sa fèt yon semèn de sela. Men sa k pase, de nos jours, lè w mete videyo sou chèn ou, so gon jan pou mete l pou pa gen jan de reklamasyon sa yo. Donk nou pral montre w kòman pou retire reklamasyon sa. Epi tou, lè w gen reklamasyon sa sou videyo sa, ou p ap ka, videyo a, otomatikman kòmantè yo ap dezaktive. Ok? So, ou menm ki gentan abòne a chanèl la, nou di w mèsi. Ou menm ki poko fè sa, pa neglije fè l. E lè w fin gad videyo sa, ou ka pataje l avèk yon zanmi w, yon fanmi w, so sa ap fè nou plezi. Pa egzanp, e nou pral antre anndan chèn nan pou nou montre w videyo sa ki gen reklamasyon sa sou li a, w ap wè, kòmantè yo pa aktive. Ok? So, n ap antre anndan. Nou pral antre anndan chanèl la pou nou ka montre w kòman kòmantè videyo a ye parèt. Epi lè ke nou retire reklamasyon, w ap wè kòman e w ap wè kòmantè la vin aktive. Ok, so, n ap antre anndan YouTube pou nou ka al montre videyo ke nou pral retire reklamasyon sou li a. Pa egzanp, la m antre anndan chèn nan, ok. Ok, m antre anndan chèn nan la. Mentnan, e m antre anndan videyo. Ok. M pral sou videyo e ki gen reklamasyon an. Ok, videyo ki gen reklamasyon se videyo sa. Ok. E m pa bezwen, ok. Pa egzanp, sa w remake anba. W ap remake anba, w ap wè kòmantè yo dezaktive. Se pa mèt chanèl la ki dezaktive kòmantè yo, se pa rapò a reklamasyon, di mwen restriksyon ki sou videyo a ki fè kòmantè yo dezaktive. Ebyen, nou pral retire reklamasyon sa ankò, di mwen nou pral retire restriksyon sa. Otomatikman lè n fin retire l, n ap montre w ke kòmantè sa, e l ap aktive. Lè sa moun ap ka kòmante. La moun pa ka kòmante. Ok? Pa egzanp, anpil defwa gen moun ki konn dezaktive kòmantè yo, men la, se pa moun nan ki dezaktive kòmantè l, se pa rapò avèk restriksyon ki sou videyo a, oudimwen reklamasyon ki koz kòmantè la dezaktive la, ok? Paske de nos jours, e gon fason pou mete videyo sou YouTube, si w pa mete l konsa, l ap toujou monte avèk reklamasyon sa yo, sitou moun ki fèk gen chanèl. Ok, so nou pral retire reklamasyon sa pou n ka retounen ankò, pou n ka montre w ke li pèmèt moun kòmante, ok? Ebyen, pou nou retire reklamasyon sa, sa n bezwen? Ebyen, n ap antre anndan youtube.com pou n ka al nan studio chanèl la. Ok? Ebyen, sa depan de ki browser ou gen sou telefòn ou oubyen computer, sa depan de sa ou gen an, si se Chrome, Internet Explorer, sa depan. Mwen menm, kòm mwen gen Chrome, kòm se sou yon telefòn ke m ye la, byen antandi, m antre anndan Chrome. Ok? M antre anndan Chrome, epi m antre anndan youtube.com. Ok, so lè m rive la, ou ka remake nan anlè nèt gen 3 ti pwen. Ok, men 3 ti pwen an la, m ka fè yon ti agrandi l. Ok, men 3 ti pwen an la, donk m klike nan 3 ti pwen an la. Epi tou, e lè m klike nan 3 ti pwen, ban m paj sa. E byen ke telefòn mwen se an espanyòl li ye. E so, lè m rive la, w ap wè yon kote make sitio de escritorio. So n ap kwoche l, n ap mete l, lè sa n mete l sou mòd òdinatè. Ok. So l ap load. Ok. Mentnan lè w rive la, n ap fè yon ti agrandi. Ok, lè n rive la, nou agrandi pou n ale egzakteman nan foto chanèl lan oubyen foto chèn YouTube lan, ok. M klike nan foto a. Li ban m sa. Li ouvri paj sa pou mwen. Mentnan m klike nan tout kanal ki se chèn nan. Ok. Epi lè m rive la, li ban m paj sa. Epi li ban m de opsyon. Dezyèm opsyon an li m bezwen ki se administre videyo. M klike nan dezyèm opsyon an. Ok. Lè m rive la, m fè yon ti agrandi. Ok, mentnan, la nou antre anndan studio chanèl lan la. Ok, men videyo yo la. Ok. Ok. Fè yon ti agrandi. Ok. Fè yon ti ouvè l. Ok. La n ap wè, nou ka remake gen de kolòn la. M fè yon ti ouvè toujou. Ok. Nan de kolòn sa, ou yon kolòn ki make vizibilite, w ap wè tout videyo piblik, w ap wè tout zye yo an vè. Epi tou dezyèm kolòn nan make restriksyon. Epi tou, nan restriksyon, ou wè 1, 2, 3, 4, ou wè premye a make creado para niños. Epi anba nou gen ninguna ki siyifi aucun, aucun, aucun. Sa di gen 3, nan 4 videyo gen 3 ki pa gen restriksyon sou yo, premye a gen restriksyon. Ebyen m di, se restriksyon sa ke m pral retire. E de nos jours, pifò moun k ap mete videyo, depi ou pa mete, ou pa moute l jan w dwe moute l lan, l ap toujou moute avèk restriksyon sa yo. E se restriksyon sa ki fè ke videyo an, kòmantè yo dezaktive, lè sa moun pa ka kòmante. Non sèlman moun pa ka kòmante, epi tou, e lè yon moun abòne a chèn nan tou, moun nan p ap ka aktive ti klòch ou. Ok? Ebyen pou n retire restriksyon sa, sa n fè? Ebyen nou vin nan videyo an egzakteman. Kòm m montre nou restriksyon an byen, men li. Ok? Se creado para niños. Ebyen m vin la, men videyo an, li k an premye. W ap wè yon ti kazye akote l, m klike nan ti kazye a. Ok? Lè m fin klike nan ti kazye a, gon ti kreyon, m klike nan ti kreyon an. Ok? Ok? Alò m fè yon bak, pou n ka byen wè sa m ap fè a. Ok, ok, nan ti kazye a. Mentnan ou vin egzakteman sou videyo a la ou klike. Ok. Talè l poko ban mwen jan m bezwen l lan. M fè yon ti avanse. M fè yon ti avanse. Ok. Mwen poko janm ban mwen jan m bezwen l lan. Ok, m retire sa. Ok, egzakteman la. Men videyo a la, videyo a sa la. Ok. M seleksyone videyo ke m bezwen, m fè yon ti avanse pi devan. Ok. E nòmalman, se pa 3, se pa nan ti kreyon, non, men se nan 3 ti pwen sa. Ok. Nan 3 ti pwen an, m vin la nan 3 ti pwen an. Ok, la. Lè m vin nan 3 ti pwen an, li di m, li ban m posiblite pou m edite l. Li ban m posiblite pou m fè sa m vle. Ok. Ban m tounen pou n ka wè l pi byen. Ok. M tounen sou videyo pou n ka wè l pi byen. Ok, m klike sou videyo m bezwen an. Ok, egzakteman. Ok. Alò, rive la, li ba w posiblite, e la, li ba w posiblite pou modifye videyo sa. Ou ka chanje tit lan si w vle, ou ka fè sa w vle. Men sa n bezwen nou menm, se just nou bezwen retire restriksyon an. Efektivman, E ou ka remake, li kwoche la. E kote ki anba videyo an di wi, se kontni an se pou li fèt pou timoun. Donk se sa ki koz li gen restriksyon sou li, sa m fè. M just vin nan dezyèm opsyon an, m kwoche non. Kontni an pa fèt pou timoun. E sa, depi lè ke w ap monte videyo a, ou sipoze seleksyone opsyon sa, lè sa reklamasyon sa p ap monte, ou di mwen restriksyon sa p ap monte. Ebyen, li te kwoche kontni pou timoun, m just dekwoche l, nan m kwoche li pa pou timoun. Ok, epi lè m fin fè sa, m pral anrejistre sa m fè a. Ok, ok, m moute anlè paj la, m pral fè anrejistre. Ok. Oh, gon bagay ki mal pase la. Mwen sou menm pase sou kèk bagay san m pa rann kont. M pa gentan se sa m fè, ok. Ah. M pase sou yon bagay san m pa rann kont. Ok, bon, m retounen. Fè sa m fè pa save. Ok. Fò tounen byen rapid. Ok. Ou vin sou videyo an la. Ok. Epi ou vin la. W ap wè si li make si es contenido creado para niños. Ok, sa di ke videyo sa e videyo ki fèt pou timoun. Sa di depi lè ke videyo a t ap monte, ou te sipoze aktive sa, sa k anba a, dezyèm opsyon an. Ebyen, m just vin la, m aktive dezyèm opsyon an, ok, ki make se no es contenido creado para niños, ki se non, li pa pou timoun. Epi lè m vin la, m monte pou m ka al anrejistre l. Ok. Ok, la m fè anrejistre. W ap wè guardar se anrejistre. Otomatikman w ap wè, m ap soti pou m ka pwouve w ke li soti. So, n ap fè yon ti soti. Ok. N ap soti. N ap soti. Ok. Mentnan la m pral nan videyo pou m ka wè si l soti vrèman vre. N al la nan videyo nan twazyèm opsyon sa la. Efektivman li soti. La w ap wè, kounye a m gen oken, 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 oken. Men nou wè nan kolòn restriksyon, nan premye a li te make creado para niños, mentnan otomatikman m retire l, w ap wè l make ninguna, ninguna, ki se oken. Aktyèlman la pa gen okenn restriksyon. Mentnan, pou m ka pwouve w ke se restriksyon sa ki te fè ke kòmantè yo te dezaktive, m pral sou chèn nan pou m al sou videyo a pou m wè si kòmantè yo pa aktive kounye a. Paske talè a moun pa t ka kòmante, so kounye a m panse m ap soti nèt. Ok, m ap soti nèt. M ap soti nèt kounye a. Pou m ka montre w e kòm li soti la, e restriksyon an soti kounye a, mentnan m pral pwouve ke se restriksyon ki te fèt ke kòmantè yo te dezaktive sou videyo sa. Ebyen sa m fè pou m ka verifye l. M ap just antre nan YouTube. Ok. M antre anndan chèn nan. M al nan videyo. Ok, men videyo a, premye a. Ok. L ap load la. Talè ou te wè l anba videyo a te make kòmantè yo dezaktive. Kounye a la se si fò l ban m posiblite pou kòmantè fèt. Efektivman, ou wè kounye a la, ou wè kòmantè yo aktive kounye a. A di aktyèlman la, moun ka kòmante sou videyo sa. Men lè te gen restriksyon an, kòmantè te dezaktive. Ok, donk se osi senp. E se konsa pou retire lè w gen yon restriksyon ki moute konsa, paske jan m di an, de nos jours konsa, depi w pa mete, e lè w ap monte videyo, ou pa gentan dezaktive opsyon sa, l ap tou moute avèk restriksyon sa oubyen reklamasyon sa. So, e nou di w mèsi a tout moun ki gad videyo sa. Lè w fin gade l, pa neglije pataje l ba yon zanmi, ba yon fanmi. E ou menm ki poko abòne a chanèl la, pa neglije fè sa. So, nou di w mèsi, bye bye.